Se pou sa ke moun yo panse ke lè ou pale fransè, ou se yon moun, ou se yon nèg anlè. Se sa. Non, ou pa pèsonn, ou just pale fransè. Kolon an fè yon gwo travay sou nou, sou pèp, lè m di sou nou, se sou pèp karibeyen, paske w ap wè menm, li menm jan isi, bò isit. E n pa janm kontre. E m panse ke se kolon ki fè yon bèl travay, yon gwo travay nan pou, sou mindset nou, pou n panse ke tout sa ki pa nou an, li pa gen valè, li gen mwens valè. Se pou sa ke moun yo panse ke lè ou pale fransè, ou se yon moun, ou se yon nèg anlè. Se sa. Non, ou pa pèsonn, ou just pale fransè. Yeah, exactement. Fransè se premye lang mwen, nou pale fransè e kreyòl. Nou konnen Ayiti se pale kreyòl e fransè. Exactement. So, m just pale kreyòl, piske m fyè de ke m pale kreyòl. Se, kreyòl se ka fè pati de kilti nou, de idantite, de sa nou ye. Ou pe pa wont sa ou ye. Klè. Si ou reflechi 2 minit, ou ka wè ke gen yon bagay ki move nan pozisyon ke w ap mete pa mindset ou.